Hello hello guys, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a m pote yon bèl video pou ou, dayè ou wè sa tou, daprè tit lan, kòman pou kreye yon kont PayPal lè w Ayiti. Sa vle di gen anpil moun ka poze tèt yo kesyon, bon m Ayiti, dayè platfòm PayPal lan pa konn Ayiti, kòman m ka fè kreye l? Donk swiv video an de A a Z pou pa rate anyen, pou pa sote anyen, paske gon jan pou kreye l pou l bon, pou te ka resevwa lajan, tout bagay. Donk, e video sa l ap gen swit, paske lè w fin kreye kont PayPal lan, m pa ka kite w la sèlman, fò m montre w kòman pou w mete lajan sou li tou. Sa vle di, m ap prezante w anpil aplikasyon k ap pèmèt ou fè lajan, epi w ap mete sou li. Avèk lajan sa ou met sou li an, w ap ka achte sou entènèt, e m ap montre tou kòman pou w ka achte sou Amazon. Epi pou Amazon voye l Ayiti pou ou. Ok, ap gen anpil bèl video. Si w ta renmen wè yo tou, ou nouvo nouvèl, abòne w, peze ti klòch lan, e mete l sou tout pou pa rate lòt video enpòtan sa yo. Ki video sa yo pral enpòtan, enpòtan. Bon, ann ale. Nou pral sou navigatè w lan. Ok, m ann siye Chrome oubyen lòt. W ap ekri PayPal, jan mwen ekri l la. Ou pral nan dezyèm nan, kote w wè l an anglè a, paske se Etazini n ap bagay li. Ok. Se Etazini n ap bagay li. Ok. L ap mache. Ok, m deja gen yon kont konekte. M ap fè ouvri yon kont. M pral montre w kòman w pral jwenn li ou menm. Ok, talè bay m ap tradui l. Ok, fransè, tradui l an fransè mwen. Ok, men ni, sa pou chwazi nan de sa yo se kont pèsonèl la. N ap li sa k anba l lan, se magasiner en ligne ou envoyer, recevez de l'argent, tout cela sans partager vos informations de paiement. Ok? Se sa pou chwazi. Apre sa, w ap fè pwochen. Ok? Men ni. Lè w rive la, ok? Lè w rive la, w ap mete prenon. Mwen menm, m ap mete Fasil, ok? Pa byen enkyete nou, m ap met Fasil. M ap met Tutoriel. Tutoriel, ok. Tutoriel Fasil. Votre adresse email, m ap met tutoriel. Fò n met yon bon adrès email, ok. Tutoriel Fasil. Fasil. Ok, 681 a commercial gmail.com. Ok, m kwè sa li. Ok, chwazi un mot de passe. Ok. Donk la m pral chwazi yon mo de passe. Donk m ap oblije bare mo de passe lan, men w ap met mo de passe pa w, ok. La yo di w konfime mo de passe, w ap met mo de passe ou te met anlè a. Ok. Lè w fin mete l, w ap wè de ti V vè. Epi w ap peze ti kare w ap met ki ba w rester connecté pour des paiements. Ok. Aprè sa w fè suivant. Avan tou, gade si e drapo Etazini an k anba. Ok. Jan n ap gade l lan. Men ni. Gad si e Etazini l ye. Ok. Donk m fè suivant. Ok, n ap swiv. M fè suivant, n ale. Ok. La, e mande w adrès postal. Se yon adrès Ozetazini pou mete. Depi w kòmanse mete, m pral montre w. Ann met New York. Ok, nou wè l kòmanse ap ba w adrès. Ou mèt tou pran adrès yo. M ap pran dezyèm nan, New York Avenue. Bagay sa yo. Donk nou wè li tou. ranpli kèk bagay mwen. Vil Washington, bagay sa yo, m pral chanje yo, pa okipe w. Ok, mwen met W an, ok. Ok. Suivant. Appartement, m ap met menm bagay k anlè an. Ok. Bagay sa w pa bezwen bon yo menm. New York. M met sèl New York la, ok. Vil la m pral chwazi New York. New York. Epi eta ankò w ap peze sou li, y ap ba w anpil eta, w ap chwazi New York. Men sa w vle an tou, ok. Epi kòd postal la, New York la, m ap mete se 61435, li mache tou, ok. Bon, lè w rive la, lè w rive la mezanmi, fò w met yon nimewo entènasyonal, yon nimewo ameriken. Kòm nou konnen m te moutre nou kòman pou n gen yon nimewo entènasyonal, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou n al gad videyo sa, si w poko prè, men m te fè nimewo an deja, ok. Mwen m ap mete l. Waw, sanble se nimewo an pou m ale dèyè ankò. Ok. Ok, la, mezanmi, nou pa bezwen mete nimewo ki, m ap di nou pa bezwen met nimewo ke nou fè sou aplikasyon wè m te moutre nou kòman pou nou fè nimewo entènasyonal la. Ok, n ap met yon fo nimewo la pou n te ka al verifye lè n fin fè kont PayPal la. N ap kòmanse pa 6. Ok, wè sa w mete valè chif, m kwè 10 chif. 1, 2, 4, 6, 8, 10, 10 chif. Ok, epi m ap kotche. Ok, aprè sa m ap fè valider et ouvrir le compte. Ok, n ap tann, n ap wè l ap bon. Ok, vous avez ouvert un compte et maintenant envoyez de l'argent, faites vos achats, tout avec votre compte. Sa vle di li gentan kreye la, wè. Se yon bagay fasil. Kounya la, mezanmi, email nou te mete an, nou pral sou bwat email nou kounya pou n ale verifye kont lan pou kont lan pa siprime, pou annik rete wè l siprime konsa. Paske fò w verifye kont lan, al sou bwat Gmail ou, verifye kont lan, ok. Anplis tou, lè w fin verifye kont lan, m ale sou, m ap peze sou PayPal, ok. E ikon PayPal lan ou wè anlè a, sou vous avez, ok. Wè, bonjou fasil. Voyons comment le configurer pour vous permettre d'envoyer et recevoir des paiements et de faire des dépenses plus encore. Nou wè de twazyèm nan, comment confirmer votre numéro de mobile. Ok? Donk, m pa fè videyo an twò long. Sa se yon lòt pati m ap fè pou videyo sa, ok? Konfime nimewo an. Ok? M pral fè l nan yon lòt videyo ankò, m ap repati l an 2. M ap fè l nan yon lòt videyo. Sa vle di konfime nimewo an pral pèmèt ou resevwa lajan epi voye lajan tou, epi achte sou entènèt, ok. Donk mèsi. Ok. Nou wè kont PayPal nou kreye. Pa bliye al nan adrès email ou an pou w te ka verifye kont email la, ok. Donk m pral moutre nou. M pa kite nou san li, san m pa moutre nou pou nou verifye l. M sot sou li nèt, m pral nan kont Gmail mwen. Ok. Pa okipe nou. Ok. M pral nan kont Gmail mwen. M pral konfime. Ok, Tutoriel Facile 180, m te byen mete l. Ok, m ap gad si m pa gen mesaj PayPal. Oh. Ok, n ap tann. Ok, men mesaj la, wè. Confirmez votre adresse email. Ou al antre ladan l. Kote w wè confirmez votre adresse email la. Ok. Gade byen mezanmi. Confirmez votre adresse email, wè. Vous avez d'ouvrir un nouveau compte PayPal. Confirmez votre adresse email pour nous indiquer que vous êtes le propriétaire légitime de ce compte, ok? Ou konfigire adrès email la. Donk l ap voye w sou adrès la, l ap voye w sou kont PayPal la, ok? Ok, men ni mezanmi, lè n rive la, se antre modpas nou an epi konfime l. Mwen menm m ap antre modpas mwen. Ok, m ap bay videyo an pou n pa wè l. Ok. Epi m fè confirmer mon adresse email. Sa se modpas m te mete a. Ok. Men ni, configurer une source d'approvisionnement. Lè n rive la mezanmi, l ap mande pou n antre kat, pa okipe l. Fè pas maintenant, ok. Pas maintenant. E jan m pral montre n fè lajan, ou p ap bezwen kat, anyen sa yo. Yo di w, èske nou wè? Sécuriser votre compte, confirmez votre numéro. Kòm ou poko, sa e nan dezyèm videyo a, m ap mete l pou nou. E kòman pou bay kont ou an, pou konfime nimewo a. Ok? M ap fè pas maintenant ankò. Ok? M fè pas maintenant. Ok? Yo di w c'est terminé, envoyer de l'argent et payer. Ok? Donk, men ni, men ni. Ok? Fè accéder à mon compte. Ok, men ni. Ok. Kounya la, sou lòt videyo a, m ap mande nou pou konfime votre numéro de mobile, ok? Sa se yon lòt videyo n ap fè, m p ap fè videyo sa twò long. M ap di nou mèsi, mèsi. E pa bliye si w nouvo, nouvèl k ap gade videyo sa, e pou abòne w, peze ti klòch lan, mete l sou tout, paske videyo sa yo pral enpòtan anpil. Se kòman pou fè lajan. Alò, anpil bagay la, pi anpil bagay. Donk, mèsi. Pataje videyo a, mete yon pous si w renmen videyo.